Nouvèl la deja, albòm Klass la li lik. Nou resevwa tout albòm nan la a. M gen yon moun ke m kontakte apre lè m fin lè m resevwa albòm nan. M gen yon moun Klass ke m kontakte epi m di l konsa ke how come albòm nan lik, moun nan di m se pa vre. Moun nan di m se pa vre. Bagay la nan menm wi. Ti Kelly! Ti Kelly! Moun nan di m se pa vre. Moun nan di m konsa ke si w wè, si w wè tout albòm nan lik, konnen ke mizik yo pa depase 1 minit e 30 segond. M di a. Gen mizik k ap kouri sou 5 minit. W ap pale m de 1 minit 30 segond, gen mizik k ap. Menm kote m di misye an, di misye di, menm kote m di misye sa, misye di, ah se vre, se vre, se vre, se vre, se vre, se vre. E men sa n te gen pou n fè. Bon. Advienne que pourra. Nan kondisyon sa, se advienne que pourra wi. Ou pa ka fè anyen kont sa. Kite m di yon ti bagay. Premye bif mwen fè avèk Richard Cavé, jèn ti gason wi, Richard potko menm nan bagay djaz menm. Premye bif m fè avèk Richard Cavé se ke m pase pran Richard chak maten lakay li paske misye ap travay nan studio mwen. M kwè se sou premye albòm mwen an, albòm solo mwen. M pase pran Richard epi nou n al nan studio a. Chak jou se konsa, mwen menm avèk Richard n ap travay. Premye albòm, nou sonje mizik Back in My Life lan? Yes, se te epòk sa. Gon moman k rive, Richard bezwen pran mizik yo pou l al lakay li avè l. Lè sa a, epòk sa a, bon, bagay lik lan, li pa t ap lik that fast. Paske entènèt la potko, you know, nan dimansyon ke l ye jodi a. I mean, itilizasyon entènèt la. Entènèt la te gentan la, y a pas à en sortir de là. Men, li pa t, bagay yo pa t ale that fast. Imedyatman Richard, m di w ke m fè plis de mwa, plis de 2 mwa, nou ansanm chak jou regilyèman. Chak fwa ke m gen, m gen randevou nan studio a, m pase pran Richard epi nou n al jere sa n gen pou n jere nan studio a. Sa vle di ke se yon nèg, mwen wè ti jeni an nan misye, sa fè lontan, depi toujou. Epi, a un moment donné, Richard vin bezwen pran mizik yo l al lakay li avè l pou l al travay yo pi byen, daprè sa l di. M di, Richard, pa gen bagay konsa. Pa gen mizik k ap soti nan studio a la. Pandansetan, se Richard k ap travay mizik yo avè m. Nou fè gwo diskisyon jiskaske Richard deside pa vin nan studio a ankò, pa kontinye avè m ankò. M di pa gen pwoblèm. E lè sa a Ralph Condé, m rele Ralph epi mwen menm avèk Ralph nou kontinye, n ap kontinye bagay yo. Nou fache for a couple of months jiskaske nou vin repale ankò. Men m pa t bay li. Pandansetan, misye te gen yon sèten lejitimite nan pwodui a, paske li gen dè mwa depi l ap travay nan studio a avè m. Men m te tyen aske tout bagay fèt andedan studio a, pa gen anyen k ap soti andedan studio a. Kisa yo fè m konprann la? Yo fè m konprann ke se yon kesyon de yon nèg ke moun ki te sipoze mete bagay yo sou YouTube, paske nòmalman se yon albòm ki sipoze soti aswè a, a 6 è, 6 è di swa pou nou, L ap gentan minui ann Ewòp. L ap soti ann Ewòp. L ap soti ann Ewòp a minui. Nou menm, l ap 6 è di swa pou nou. Se sa ke m te konnen, se schedule sa a ke m te konnen ke djaz la te genyen. 6 è apremidi an, albòm nan sipoze soti ann Ewòp. Men, si l soti a 6 è de lapremidi ann Ewòp, a 6 è de lapremidi, pou nou, 6 è de lapremidi pou nou, se si ke l t ap gentan rive sou nou. Gen moun ann Ewòp ki t ap gentan pran l, bagay sa yo, fè sa yo gen pou yo fè a, epi voye l bay yon zanmi la, yon fanmi la, ann Amerik. Epi sa w tande an, l gaye, li gaye. Men 6 è a pa ko menm rive menm. 6 è a pa rive. 6 è di swa a pa rive non. 6 è di swa a pa rive. Bon, ce qui est sûr et certain, c'est que l ap soti kanmenm pita. Li soti deja de fason ofissyez, men de fason ofisyèl, l ap soti pita ann Ewòp. Mwen tande se yon kesyon de patnè ki sipoze lage sou YouTube pou yo a. Aparamman, daprè enfòmasyon ke m genyen, yo di misye se entwo a pou l lage sèlman. Ah mesye, nou pa dwe fè m sa menn. Sèl si nèg sa a se yon chinwa li ye, li pa pale ni kreyòl, ni anglè, ni fransè, ni espanyòl, li pa konprann anyen nan sa n ap di an. Epi nou ba l bagay la pou l lage. Si se yon chinwa li ye, se nòmal ke l pa konprann sa nou di l la. Men m si e sèten ke moun ki responsab YouTube la, ki sipoze lage l sou YouTube pou nou, se yon ayisyen parèy nou. So si nou di l pou l lage entwo a sèlman, m t ap twouve l bizar ke l deside lage tout albòm nan. Non, come on now. Come on. Li lage, nou di l lage entwo a sèlman. Epi next thing you know, se tout albòm nan ki deyò. Nou pa ka di se nèg sa ki fè nou yon bagay non. Gon pwoblèm de kominikasyon, te gon gwo pwoblèm de kominikasyon. E gwo djaz ke nou ye a, sa pa sipoze rive nou. Sa e klè wi. Li klè e nèt. Nan dimansyon ke nou ye a kòm gwo djaz, sa pa sipoze rive nou. Sèl si, sèl si se nou menm ki lik afè nou. Pa bliye toutalè a m di nou ke mèt afè yo konn lik afè yo epi apre sa y ap pral pran pòz sezi yo. Talè nou pral fè nou pral fè liti Okap di nou nou kòken nou mètdam. Nou konn liti Okap la se sa sèlman l fè. Nou kòken nou mètdam. Albòm nan lik, li lik nèt. Li soti de fason ofisyez apremidi an a 6 è di swa l ap soti an Ewòp de fason ofisyèl. Kounye an moun pral genyen l avèk tout enfòmasyon nòmalman ke un album doit avoir dessus pou n konnen egzakteman ki afè kwa, ki afè ki. Yes. Nou pral retounen sou dosye sa.